Bondye w fidèl, ou fidèl, amèn. N ap di yon gwo bonswa a tout Ayisyen, a tout zanmi, a tout fanmi Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti. N ap di yon gwo bonswa Ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo. N ap di yo gwo bonswa Chili, bonswa Brezil, bonswa tout moun an jeneral. E jodi a se tout yon plezi pou nou ka fè yon ti pale ansanm. E mesye, jodi a Ayiti ap sibi yon sitiyasyon grav. Ayiti ap sibi de sitiyasyon mizerab jodi a. Ayiti ap sibi de sitiyasyon ensekirite jodi a. Men, jodi a mesye sa n ap sibi la li pa lòt ke Etazini gen men l tranpe nan sa n ap sibi la. E anbasad Etazini gen men l tranpe nan sa n ap viv jodi a an Ayiti. Pou n ale pi lwen mesye, m chonje 2010 lè tranblemandetè te fin pase. E bagay sa chak fwa m chonje bagay sa k te pase an 2010 la, m santi sa touche m. Paske pèdi fanmi, pèdi zanmi, pèdi frè, e s on bagay grav. M chonje jiskapwezan, lè Lafrans rive sou sòl Ayiti a pou yo desann, Etazini rele, i di, pèsòn peyi pa desann sou sòl Ayiti a san Etazini pa desann anvan, san Ameriken pa desann sou sòl la. E pou ale pi lwen, Lafrans pa desann, Angletè pa desann, e tout peyi sa yo te vle bay Ayiti yon èd. Men, pou ale pi lwen, jiskapwezan, Ayisyen ap viv anba tank. Jiskapwezan, jèn fi, jèn gason, pa gen kay pou dòmi jiskapwezan. Jiskapwezan, Ayisyen ap pase mizè. Jiskapwezan, moun ap pase mizè, pa gen kote pou dòmi, men Ameriken te deside bay yon èd. Ki èd i bay? Anyen. Pèsonn pa wè èd i bay la. Men, an 2010, fevriye 2010, Chili te gen tranblemandetè ki pase tou. Espay chwazi bay Chili èd apre tranblemandetè 2010 la, e sa gen 11 an depi Espay kontinye ba Chili èd. Depi Espay ap ede Chili, e pou jiskapwezan, Chili rete kòm yon peyi k ap travay. Chili rete tankou yon peyi ki an konstriksyon pou jiskapwezan. Peyi Chili an konstriksyon pou jiskapwezan. E ti jèn gason, jèn fi ki Chili ka di w sa trè byen, Chili rete yon peyi an konstriksyon pou jiskapwezan. Men peyi Dayiti, Ameriken te deside ede, jiskapwezan, moun pa ka gen kote pou dòmi. Jiskapwezan, gen moun anba dekonm pou jiskapwezan. Jiskapwezan, moun ap pase mizè an Ayiti, mesye. Mesye, jodi a, politisyen an Ayiti p ap esplike w jan de bagay sa yo. Politisyen an Ayiti p ap janm di w yon bagay konsa. Paske madanm yo, pitit yo, fanmi yo se Etazini l ap viv. Gen anpil politisyen ki p ap pale konsa paske yo konnen ti bout viza yo gen nan men yo a, y ap koupe l. Ti bout viza pitit yo gen an, l ap koupe. Anben, gade sa k ap pase nan peyi a jodi a. Depi w se yon jèn gason, ou mèt te sa w ye a, depi w kont, depi w kont gouvènman an plas la jodi a la, ou pa sipoze gen viza. Jodi a se yon dil k ap jere ant Etazini, ant anbasad ameriken avèk pwezidan an plas la. Se yon keksyon de PHTK. Jodi a ou pa PHTK, ou sipoze pa ka vwayaje, ou sipoze rete nan peyi a pou w ap pase mizè anba dan kidnapè, anba dan tout bandi ki genyen. Jodi a, kote w gen yon gwoup sazinè ki nan lari ki rele Fantom 509, e menm nèg Fantom 509 sa yo, se son gwoup nèg yo te ba yo fon travay, yo fin fè travay la, yo pa touche, yo fin fè travay la, yo pa reyisi sa yo te ba yo fè a. Jodi a, ou menm jèn k ap viv ann Ayiti, ou menm jèn fi, jèn gason k ap viv ann Ayiti, nèg gwoup Fantom 509 yo, e pa san rezon nèg sa yo nan lari. E nèg sa yo, ou p ap ka ba yo prizon nan nenpòt sans, paske se yon djòb nèg sa yo t ap fè, djòb sa nèg sa yo t ap fè a, yo fin fè l, yo pa touche. Fantom 509 jodi a ki pote non Fantom 509, sou pwezidan Martelly nèg sa yo pa t pote non sa, yo te gon lòt non. Raple nou, lè manifestasyon ap fèt, gwoup nèg ki konn ap tire sou manif yo, gwoup nèg ki konn ap voye wòch sou manif yo, gwoup nèg ki konn ap voye boutèy sou manif yo, anben se menm gwoup nèg sa yo jodi a ki transfòme an Fantom 509 jodi a. Jodi a, yo leve kontre pouvwa a paske dil yo t ap fè a, sa yo t ap fè a, yo pa touche jodi a yo nan lari, tankou pèp la k ap rele anmwe anba mizè, anba ensekirite, anba grangou jodi a. Jodi a nou gon peyi ki fin paralize, bandi ap kale manda, bandi ap kale banda, nèg politisyen ap fè sa k pa sa, politisyen ap mande pou arete jèn gason ki pa konn enkli nan yon seri de bagay, men jodi a nou gon peyi kote ou pa gen sa ki rele, kote ou pa gen sa ki rele repitasyon. Yon pakèt jèn jodi a yo fè sa yo vle. Jèn fi fè sa yo vle. Menm lè gen, menm lè de sitiyasyon prezante pou jèn fi a, men jèn fi yo jodi a la yo pa rezone anyen nan peyi a. Mesye politisyen yo, nou konnen sa ki rann peyi a nan sa jodi a. Jodi a, pèp Etazini an, menm lè l ap ofri nou viza, menm lè l ap ofri nou pakèt bagay, jodi a pa gen lòt peyi ki kenbe peyi Dayiti kote l ye a depi an 1, depi an 1804, li pa lòt ke Etazini, mesye. Mesye, di m ki peyi an Ewòp ki mizè tankou Ayiti. Di m ki peyi an Ewòp k ap pase mizè an Ayiti gen tout jan de pwoblèm sa yo, mesye. Jodi a, ou gen zam k ap soti Etazini, rantre pou ba bandi Ayiti. Ou gen zam k ap soti nan peyi sa pou ba bandi, pou ba nèg polis, pou lapolis vann. Ou gen zam k ap soti nan jan de peyi sa yo pou fè tout jan de dezòd nan peyi a. Mesye gouvènman yo konnen byen sa k ap pase nan peyi a. Nèg yo ki di yo se gouvènman, yo se PHTK, yo se lòt, yo konnen byen sa k ap pase nan peyi a. Gen anpil nan yo, se yo menm k ap ba bandi zam pou yo gen eleksyon k ap vini an, pwochèn eleksyon k ap vini la. Nèg yo bezwen eleksyon an, y ap ba bandi zam, y ap itilize de moun, jodi a, pou prepare eleksyon pou yo. Jodi a, rimè, bandi pran bal, rimè, bandi pran bal. Men jodi a, apre sa k fin pase, polisye yo fin mouri. Sa w tande? Sa w tande? Ou tande bandi pran bal? Ou tande yon peta tire ankò? Enben, mesye, jodi a, nou gon lapolis kounye a ki pa prezante anyen nan peyi a. Nou gon gwoup polisye k ap mouri chak jou. Polis ap mouri chak jou. Jèn gason, jèn fi ap mouri chak jou ann Ayiti. Nou pa gon Leta ki pou leve kanpe pou l di mesye, se ase. Twòp krim ap fèt nan peyi a, twòp vye bagay ap fèt nan peyi a, nou pa gon Leta k pou ki di sa. Mwen depi m ap viv, se pou la premye fwa m wè peyi Dayiti vire konsa mesye. Nan tan lontan, jan papa m konn di m, lè yon chèf mouri nan yon zòn, zòn sa pa gen pèsonn ki ka rete nan zòn sa. Zòn sa, pèsonn poko pale, pa gen yon moun ki rete nan zòn sa ankò, paske tout moun deja elwanye zòn sa, paske bagay yo p ap osi fasil pou pèsonn nan zòn sa. Men jodi a, polis ap mouri nan tout zòn nan peyi a, lapolis ap mouri, lapolis ap echwe devan bandi, men tout bandi la ap kale banda. Bandi la ap fè tout jan de bagay. Mesye, sispann. Mesye, m ta renmen nou sispann, paske peyi Dayiti pa bezwen sa, mesye. Peyi Dayiti pa merite sa. Yon peyi kote jèn fi a, jèn gason an gen 30 an, li poko met yon jou travay nan vi l. Yon peyi kote jèn nan gen 40 an, li lakay manman l, li lakay papa l, paske l pa gen espwa, l pa gen kote pou l ale. Mesye, fè yon bagay pou peyi a, mesye. Pran yon desizyon pou nou panse yon lòt bagay pou peyi a, paske peyi a pa ka rete sou chèn sa, mesye. Jodi a, Lawousi ofri pou l ban nou sekirite, manti sa p ap ka fèt, peyi Etazini p ap janm dakò. Jèn Ayisyen aprann sa pou lavi. Pa gen yon peyi nan mond lan ankò ki ka desann sou sòl pa nou an san Etazini pa dakò. P ap gen lòt peyi an jeneral nan mond lan ankò ki ka desann sou sòl Ayiti a san Etazini pa dakò. Pou ki rezon? Etazini pa dakò pèsonn peyi desann sou sòl la. Nou gon peyi, nou gen tout resous yo, Nou gen yon pakèt resous an Ayiti, resous sa yo nou pa gen pèsonn Ayisyen, nou pa gen pèsonn gouvènman ki pou pale de resous nou gen yo. E resous nou gen yo, lè nèg jan de nèg sa yo desann sou sòl la, yo piye sa yo jwenn, yo fè tout sa yo vle, yo fè tout vye aksyon yo gen, yo vle, yo pa gen pèsonn ki pou di yo non. E pou sèt rezon, peyi Etazini rekonèt ke peyi Dayiti gen anpil resous ladan, peyi Dayiti gen anpil bagay, peyi Dayiti gen anpil bagay lakay li, se pou sa l pa dakò pèsonn desann sou tè Ayiti. On ne serait jamais pou yon lòt nasyon desann sou sòl ayisyen an. Jamè, jamè sa p ap osi fasil. Lèzetazini p ap dakò jan de bagay sa fèt sou sòl la, jamè. Mesye, si ou menm ou pa dakò pèsonn desann sou sòl la, ede peyi a devlope. Ede peyi a devlope. Sispann bay zam, sispann fè aksyon legal. Jodi a, nenpòt arestasyon pou ki fèt depi anbasad ameriken pale rapid arestasyon an egzekite. Jodi a, ou gon gwoup polisye k ap fè dezòd, ou gon gwoup nèg ki nan pouvwa ap fè dezòd, ou gen tout aksyon ap fèt nan yon peyi, tout moun rete kalm. Depi anbasad ameriken an pale jodi a, yo gon moun y anvi arete, rapid moun sa yo sipoze egzekite y paske moun sa pa sipoze rete, paske anbasad la pale. Pou ki rezon nèg yo stabilize yo konsa? Jan de stabilite sa gen nan peyi Dayiti pou anbasad ameriken, paske se la pitit yo ye, madanm yo ye, tout fanmiy yo la. Yo pran Ayiti pou biznis yo. Ayiti se djòb yo. Se la djòb yo ye. Se sa k koz ou gen jan de bagay sa yo mesye. Mesye, jodi a mesye. Tout jèn k ap viv nan peyi deyò yo santi yo malad. Tout jèn k ap viv kounye a jodi a yo santi yo malad pou ki rezon? Paske jan peyi Dayiti devni la, pa gen yon jèn k ap viv nan peyi deyò k pa santi y malad. Tout jèn nan moman la santi yo malad paske yo gen fanmiy nan peyi Dayiti. Yo gen frè, sè nan peyi Dayiti. Gen nèg ki nan peyi deyò, ki gen 5 an, 6 an, l anvi desann Ayiti al wè fanmiy li. Men l gon pwoblèm, li gon mit nan tèt li paske l konnen peyi Dayiti pa osi fasil pou pèsonn nan moman w la. Peyi Dayiti pa osi fasil pou pèsonn nan moman w la paske bagay yo pa osi fasil. Mesye, mesye, nou bezwen yon chanjman nan peyi a mesye. Se vre nou bezwen pouvwa. Se vre pouvwa bèl anpil. Se vre pouvwa lè nou nan pouvwa se biznis nou ladan se djòb nou mesye. Mesye fò nou fon bagay. Si w nan yon djòb fò nou travay pou djòb la mesye. Nou pa ka rete ap fè vyòl sou jèn fi konsa, fè vyòl sou jèn gason, vyole moun sou tout fòm nan yon peyi mesye. Kòman nou santi nou nan vyole moun sou tout fòm nan yon peyi? An? Ki bò peyi sa pwale? Nèg la gen 40 an l poko met yon jou travay nan vi. Nèg la gen 40 an pou jiskaprezan l ap dòmi kal manman l mesye. Nèg la gen 40 an mesye! 40 an daj! Li pa konnen kote pou l fè si li pa chwazi pou l lage tèt li Sendomeng, oubyen l lage tèt li Chili, oubyen li lage Brezil. Nèg sa pap konn sa yo rele touche yon ti chèk nan yon jou. Gen nèg ka pral nan 50 an jodi a la k poko janm konnen li ka leve men l pou si yon chèk, pou di sa se yon chèk li jwenn nan peyi, travay nan peyi mesye. Kòman nou santi nou? E gen jèn ki kite chi, ki kite Ayiti, ki rantre Chili a 17 an. E jèn yo gitan travay mesye. Gen anpil nèg ki gitan fè anpil bèl pwojè an Ayiti la. Menm lè nou gon gouvènman ki kwense jèn ki Chili yo, ki kwense jèn ki Brezil yo, ki kwense jèn ki Mesik yo. Fè yo pa ka viv jan yo ta dwe viv. Jèn ki Chili yo, sètifika de bòn vi e mès y ap soufri pou li. Antecedente y ap soufri pou li jodi a. Nou gon gouvènman k rete, ki rete kloz ki pa vle pale. Nou gon enbesil ki rete Claude. M tande minis zafè enteryè, minis dè zafè etrenje ki bagay se sa. Mwen nèg sa m poko janm wè l fè sa l fè pou etranje non. Kòm se Etazini stab, kòm se Etazini fè stab, li ka fè pou nèg ki Etazini yo, bon se mwen m poko janm wè sa mouche fè. M poko janm wè mouche ap pale sou non moun ki Chili yo. Kote me anbasad anbasad ayisyen ki Chili a la nèg y ap fè tout demagoji nan anbasad la, yo tout kote ayisyen ye. I kite tras li wi mesye. Kòman nou santi nou? Kòman lòt nasyon ye pou moun kap travay avè nou pou nap fè tout jan de zak sa yo sou li mesye? Hein? Mesye, sispann, mesye, bagay yo lèd, bagay yo pa prezantab ankò, mesye. Jèn ki Chili yo, jèn ki Brezil yo, jèn ki Mesik yo, mesye, kòman nou lage yo? Menm lè nou n ap fin tiye tout jèn yo k ann Ayiti a jodi a la. Menm lè n ap fin tiye yo, n ap ba yo zam pou yo fè tout vye aksyon, n ap ba yo zam pou yo fè tout vye aksyon jodi a. Kòman nou lage jèn ki nan peyi deyò yo k ap travay di? Chak jèn ki nan peyi deyò yo k ap travay di, poukisa yo chwazi ap travay di? Se pou yo gon demen miyò. Jèn yo ki nan peyi deyò yo k ap goumen an, se pou fanmiy yo, manman, pitit, lòt e lòt, elatriye. Nèg la ap travay di nan yon peyi, nèg la ap sakrifye vi, leve bonè, dòmi ta, leve bonè. Nèg la ap travay, epi nou pran yon peyi, n ap fè tout vye zak ladan, n ap fè tout vye aksyon. Ki tan pou nèg la di pou l al pran repo nan peyi l? Ki tan pou yon jèn fi leve l di, jodi a apre m fin travay nan yon peyi deyò, ban m al wè fanmi m ann Ayiti, ban m al pase yon vakans ann Ayiti? Ki tan n ap ouvè pòt pou moun sa yo? N ap fè vye aksyon, n ap fè vyòl sou tout fòm nan yon peyi, mesye. N ap fè vyòl sou tout fòm. Epi n ap prezante nou se pwezidan, nou se lòt, nou gen bèl diskou. Ki diskou nou gen? Anba fouk pantalèt fanmiy nou diskou sa ye? Ki diskou nou gen kote moun ap mouri tout jounen nan yon peyi? Kote bandi ap sere anndan kay nou, kote n ap voye anvlòp chaje ba bandi, epi jèn k ap travay, jèn inivèsitè, jèn ki fini etid yo jodi a rete chita lakay granmoun yo pou yo tann granmoun ba yo yon moso patat boukannen. N ap di n ap fè peyi, ki tan n ap fout fè peyi mesye? Fò nou konprann mesye gen bagay, fò nou santi nou nou lèd nan sa yo mesye, fò nou santi bagay sa yo pa prezantab nan yon peyi mesye. Epi ou jwenn yon gwoup moun, ou jwenn yon gwoup moun k ap bat aplodisman pou grimas sa yo la k ap viv nan yon peyi, pou jan de grimas sa yo ou jwenn yon gwoup moun, yon gwoup endividi, yon gwoup moun sal, yon gwoup moun ki pa menm bwose dan yo, ap bat aplodisman pou jan de moun sa yo nan yon peyi. Hein? Se sa k koz peyi Dayiti p ap janm avanse. Ou gon peyi k ap souse peyi Dayiti, li pa lòt ke anbasad ameriken ak tout ameriken sa yo k ap souse peyi Dayiti. Nèg la w tande li soti Etazini ak kouch zam li, vin se paran an Ayiti. Nèg la soti ak kouch zam li vin fè tout vye bagay, epi w tande nenpòt ti krik ti krak ou tande anbasad ameriken pale. Nou an Amerik nou fout mizè konsa mesye. Nou an Amerik santral nou mizè konsa ki peyi an Ewop yo. Peyi an Ewop ki mizè tankou nou. Peyi an Azi yo, hein? Peyi an Azi yo ki mizè. E pa tankou nou non. Lè w tande yon peyi etranje mizè, e pa tankou nou. Lè y ap pale de Ayisyen Chili k ap pase mizè. Ayisyen Chili pa pase mizè tankou moun ap pase mizè Ayiti a non. Nèg la ka santi dominasyon li gen nan peyi a, li pa santi dominasyon sa mache nan may li paske li pa t leve konsa. Li chwazi di bon, li p ap travay ake moun sa. Gen anpil Ayisyen Chili la k ka fout 10, 20 moun travay wi. Gen anpil Ayisyen k ap viv Brezil la k ka fout 10, 20 moun travay. Hein? Kòman nou santi nou jodi a nou pran peyi, nou fèmen peyi a, nou close peyi a sou yon fòm. Se nou k gen pouvwa, se nou k gen monopòl eleksyon, epi n ap prepare pou n al nan eleksyon, n ap fè bèl diskou. Suivi mon regard, c'est quoi la regard? Hein? Suivi mon regard. Mesye, li lè li tan pou nou fè yon bagay pou peyi a, mesye. Bagay yo lèd, bagay yo sal. Mantalite nou sal. E m byen konnen avan lontan yo gen pou mete 3 ka nan nou deyò paske nou son nou son nasyon nou son nasyon nwa nou ye paske pèp blan ou mèt tande l ap griyen dan avè w li pa vle wè li pa vle wè nwa. Lè n ap fè tout bagay sal sa yo n ap achte bèl kay Etazini, n ap achte bèl kay Kanada, achte bèl kay lòt peyi yo, nou panse ke n ap fè n ap ka rete tout pou tout tan nou nan peyi deyò. Blan gen pou l mete nou deyò, gen pou y ap choute mouda nou pou n ap tounen Ayiti. Lè sa a n ap al vann dlo nan lari a, en sa nou te konn vòlè yo, sa nou te konn vòlè yo n ap vin envèsti yo nan peyi Dayiti. Nèg ap travay, y ap fè tout vye aksyon, tout bagay sal nan figi moun, yo di y ap bay bannann, kote bannann nan? Bon, mwen lè m pase, lè m pase otwou, mwen pa wè bannann non. Mwen yon raje m wè la wi baz. Mwen yon raje la yo di yo bay bannann, nèg yo, yo vòlò eleksyon bon yon seri de gwoup vakabon sou fòm, yo di y ap fè bannann, y ap fè sesi, y ap fè sela, yon gwoup vakabon, yon gwoup endividi, paske yo konnen yo gen kote pou y al sere, yo gen Etazini pou y al sere. Men kanmenm, kanmenm, yo gen pou yo choute mouda nou. Peyi Dayiti, peyi Dayiti, revolisyon peyi Dayiti ap fèt kanmenm. E pa jodi, e pa demen revolisyon peyi Dayiti ap fèt kanmenm. E l sipoze fèt sou tout fòm gen pou l fèt. Si se milat kaka sa yo k nan peyi Dayiti, se milat dan griyen sa yo ki bloke peyi a, ki akòde ak blan ameriken, ki akòde ak lòt peyi, ki akòde nan tout sans pou ki rann Ayiti nan mizè konsa, nèg sa yo kanmenm, kanmenm n ap fout yo deyò. Si se yo pou ki deyò nan peyi a, pou peyi Dayiti mache sou sans li vle mache a, pou moun alèz, pou jèn fi ka travay, pou jèn fi ka tèmine etid yo, kote jodi a, anpil jèn fi pa ka tèmine etid yo paske nesesite yo genyen pa pèmèt yo al chita sou yon ban lekòl. Nesesite yo genyen, se pou yo kite peyi a, pou yo jere sa yo gen pou yo jere a. Kote jèn gason ap kite peyi a, se son de jèn gason ki etidye, se son de nèg ki gen pwa ki pou fè nenpòt bagay. Jodi a, jèn gason sa yo, yo pèdi tout sa yo t aprann Ayiti. Yo pèdi tout milyon yo te envèsti ann Ayiti. Yo pèdi tout milyon, yo vin pase mizè lakay mesye blan. Yo ay pase mizè lakay mesye Sam. Yo ay pase mizè nan tout lòt peyi yo. Gen nan yo, bèt manje nan raje. Gen nan yo k pase tout mizè. Jodi a se sou konsyans nèg sa yo. Se sou konsyans nèg sa yo, yon pakèt nèg, yo stabilize yo, se yo k gen pouvwa, se yo k ka fè tout bagay, depi yo deja pran pouvwa, yo fè desizyon yo vle. Mesye, si nou pa repanti, avan lontan fyèl nou ap pete. E si nou pa repanti, lè l gen revolisyon ayisyen, ti nèg tèt grenn yo, lè l gen revolisyon ti nèg tèt grenn yo, ti nèg Afrik yo, nou menm n ap pase tou, n ap pase nan moulen an. E m ta renmen, avan lontan pou revolisyon sa fèt, mwen pou m nan ban devan an tou m ap kriye viktwa pou Ayisyen, viktwa pou Ayisyen, viktwa pou Ayiti. Aba kidnapin, aba vòlè, aba polisye vòlè, aba polisye sanginè sa yo. Pou n ap kriye viktwa. Kote yon pakèt polis ap mache nan lari, ou wè zam nan men yo, lè w verifye zam yo pa gon zam ki gen katouch, yo fin vann tout katouch yo ba bandi. Gen de katouch ou wè nan men bandi yo, se polisye ki vann yo. Ou menm ki chèf polis, gen de fwa lè polis la ap soti, verifye zam nan k nan men l lan wi, yo konn pa gen katouch wi. Yo konn fin vann tout katouch yo, yo pa gen katouch. Yo konn fin vann katouch yo, yo pa gen katouch lè y ap soti y ap pral nan yon misyon, verifye zam yo, gade zam yo pou wè si yo gen katouch paske kèk pafwa zam yo konn pa gen katouch. Gade byen pou nou wè paske yo fin vann katouch yo paske nèg yo grangou, y ap pase mizè yo vann tout katouch yo. Verifye, verifye zam yo. Se t on plezi mesye, jodi a m t avè nou, mèsi anpil, n ap wè yon lòt fwa ankò, mèsi.